Hello guys, kijan nou ye? Fan mwen yo, kòman nou ye? Donk, Manmi Toutoun nan kay la. Depi w wè nou chita konsa nan pozisyon sa, se challenge li ye, se bèl kesyon ki pral tonbe. Paske gen anpil moun ki bezwen m poze kesyon sou Manmi Toutoun, ebyen Manmi Toutoun pral jwenn kesyon. E li pral met nan menm tou wi. Pa tiye m non. So, donk, se yon challenge li ye. Nou ka poze 6, 7 kesyon. E answit, n ap genyen defi nan challenge la, ou konprann? Defi tou? Ya, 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 mwen renmen bay defi, ou konprann? Fòk fan yo wè talan w. Donk, n ap kòmanse. M pa nan bagay tonton patnis. Oh, ou pa kite m salye pa nou. Oh! Ou tèlman prese pou al bay defi ou menm bonjou. Ou pa kite m di bonjou tout moun. Alò, salut tout moun. E kèlkeswa kote nou ye a, m voye salitasyon pou nou, yon gwo bizou, Manmi Toutoun nan kay lan. E nou konnen kòm alòdinè, se toujou yon plezi pou ke mwen fè ti retwouve nou, ou konprann? Men jodi an, se va être cool. Lens pral kole, m ap kole w tou, papa. Non, nou pa gen pwoblèm, se enjoy nou vin enjoy yo avèk fan yo. Ebyen ok. W ap kòmanse. Se ou menm k ap ki chèf de file. Ah ok, m pa gen pwoblèm. Kesyon m gen pou Manmi Toutoun. Donk m ap poze, gen anpil nan fanatik yo ki wè w jwe wòl granmoun. Ou konprann? Men èske de nati kòmsi ke ou gen san granmoun nan nan ou, paske ou tèlman rive sou fan nan, sou fan yo avèk wòl sa w ap jwe a, èske de nati se konsa ke w ye menm? Ok, pour être sincère, m ap di wi. Alò, mwen pa yon granmoun ki pès, tankou jan moun yo wè l la. Paske mwen se moun, nan laj mwen piti, men kòmsi nan matirite m vrèman granmoun. Ok. Ok, mwen vrèman granmoun. M gon karaktè ki granmoun, tou senpleman. Paske. Ok. M gon karaktè granmoun, paske se konsa m leve. Dayè, majorite tan m nan adolesans mwen, m pa fè yo ansanm avèk granmoun. Donk sa vin rann ke m tou gon karaktè, kòmsi tout bagay mwen e bagay granmoun, se sa k fè lè yo ban m wòl lan tou mwen pa t gen di mal pou m adapte m. Men an reyalite m gen karaktè granmoun e moun ki konnen m tou, menm gen kèk fanatik ki abitye avè m tou, ki abitye pale avè m, yo konnen m gon karaktè granmoun. Laj la gen dwa piti, men menm figi a m tèlman granmoun avan lè, m p ap ba nou manti, menm figi a di. Sa di gen granmoun nan kay la. Non men gen granmoun. Gen matirite. Se yon fanm ki nan ventèn, men ki mature de 50 ans. Ok. Trè, trè, trè byen. Donk, pou tout fan ki te bezwen konn èske Manmi Toutoun gen karaktè sa vrèman, donk li pale avè nou. W ap poze m yon ti kesyon kounya? Wi. Kòm ou ban m yon kesyon ki plizoumwen kòrèk, m ap poze yon ki kòrèk. Ok. Lens. Nou te fanm yo pa bay kesyon kòrèk, m pral lage bagay nan men l. Èske w kapab di m ki pwofesyon w epi ki laj ou? Bon, mwen se jestyonè, mwen diplome an syans de la jesyon. Donk, mwen se jestyonè. Bon, pou laj mwen, mwen nan ventèn yo, nan ventèn yo ap file pou ale nan trant yo. Ou prèske touche pwent 3. Bon, wi, ka rete yon de twa ane pou m touche pwent 3. Ok. Ki kesyon m ta poze? Ok. Manmi Toutoun, èske w marye, èske w gen pitit? Pale nou enpe de ou nan sans sa, èske w marye, gen pitit? M te fè yon ti videyo deja sou chanèl mwen an. Bon, e pa gen anpil moun ki gade l, anviwon l gen 3 konbyen, 3000 moun ki wè l. Men m panse odyans ou an trè laj. M panse kesyon sa li byenvni. E non mwen, m p ap di m pa marye non, mwen poko marye. Ok. Men se lè m di sa fò m marye kanmenm paske mwen renmen maryaj. Lè m se yon fanm ki renmen met talon kikit, fò m antre legliz pou talon m fè tikòp, tikòp, tik. Ou renmen maryaj? Ah! S'il le faut, men alò lè m di m renmen maryaj, maryaj se yon dyegi de tout sa ke m gen nan lavi m, epi m ap ajoute maryaj lan, men maryaj lan li pa an priyorite. Bon, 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 e. Sa vle di, lè m fin gen tout sa m gen pou m genyen, bon, yon minimòm, m p ap janm fin gen tout bagay nèt, men apre sa, m ap panse pou maryaj lan, menm si se nan yon dizan. Nan 10 an? Ah, maryaj la trè lwen. M pa gen pitit non plis. Ok. M pa, m poko fè fos kouch. M di m pa gen, m pa gen, sa k rele manman m pa, m pa li menm menm. Ok. E m pa gen, m pa gen boyfriend, etc. Ok, manmi Toutoun bezwen mennaj, ok. Manmi Toutoun pa gen mennaj. Mesye yo pa renmen m, yo di atis yo twò. Manmi Toutoun pa gen mennaj, mesye k ap gade. Manmi Toutoun pa gen mennaj, rive sou li pou wè. M pa ba w yon mwa la pou m tande pou gen bagay nan men w. Ann avanse. Sa vle travay pou l fè papa. Egzijan. On granmoun avèk pwoblèm wi. Wi. M renmen ti flè m anpil. Granmoun nan renmen flè. Wi, nèg yo pa renmen bay flè. Yo kouri pou mwen. Ok. Ann vanse. W ap poze kounye a? Ah wi. Se bien sûr. Lens. Wè. Konbyen fi w pèdi deja Lens? Ah. Yon sèl fi. Yon sèl fi. Ou pa bezwen sezi. Mwen menm, m pa. Yon sèl fi w pèdi? Egzakteman. Depi lè w fèt? Wè. Kiyès mennaj ou? M pa bezwen fè pèsonalite. Ah, sa vle di mennaj ou e pa ou ki te pran l vyèj? M pral. M di w m pa bezwen fè pèsonalite, men m pral di w yon bagay la ou ka toujou jwenn repons lan. Tout tire konklizyon an tande. M pral di w yon bagay w ap toujou jwenn repons sa w bezwen an. Depi lè m te pi jèn, depi yon moun vyèj m pa rantre nan relasyon avè l. M konnen w pa t ap rete. Paske, non, se yon bagay ke m gen lakay mwen, fòk mwen si e sèten kòmsi pou m pran vijinite yon fi. Kanmenm, se yon gason pou pran vijinite yon fi, men kanmenm, m pa konn si se kapon nan yon sans, m toujou bagay. Pa m nan la toujou. Pa la la toujou? 5 devan. Kyèt! 5 devan, manmi Toutoun! Vijinite l nan la, men se 5 devan. Donk se sa, se sa yon sèl grenn, ou konprann? Ann avanse! Ok. Manmi Toutoun, bon kòm m konnen ke ou se yon pwofesyonèl, gen anpil nan fan yo ki jis konnen ke ou se yon aktris men yo pa konnen kisa w fè dot. Donk, pale nou enpe de pwofesyon w. Ok. Kòm pwofesyon, Jezi. E mwen se fòmatris an pwotokòl, professeur de savoir vivre. E mwen se moun ki swanye imaj moun. E lè m di swanye imaj ou, se swa nan fason w ap abiye. M se moun tou ki rezoud ti pwoblèm Dubois genyen yo. Sa vle di lè w al te di Samuella tou gachi a e pa pou gremesi. E se pa t yon aza, se yon bagay ki te byen tonbe. Ok. Mwen fè fòmasyon sou etikèt vestimantè, l'art de s'habiller. Ok. M fè fòmasyon sou protocole de table, ti kouto, ti fouchèt, ti kiyè, ti bòl, m jere sa ase byen. Donk si yon moun li prale nan yon dine, li mèt pase pou yon kou patikilye. E mwen bay konsiltasyon tou. Moun nan gen dwa ap sòti. Mwen se fashionista. Mwen yon moun ou ka tape fashionista, se F-A-S-H-I-O-N-T-A, fashionista. Donk se moun ki la pou abiye moun. Mwen fè sa ase byen. Donk ou gen dwa ap sòti, ou dans l'embarras du choix avec votre garde-robe. Epi mwen di w bon, pami tout rad ou genyen yo, men sa pou mete pou tèl okazyon, oubyen mwen fè shopping pou ou si ou pa genyen e rad ki ale avèk moman. Apre sa, mwen se jounalis, mwen travay pou Netalkole News antanke redaktris, e mwen fè lòt travay tou. Mwen se mannken Blast Creole Agency, ki se youn nan pi gwo ajans ki gen nan peyi a. E se de sa yo ke m viv. Apre sa, mwen konn fè ankèt tou. Mwen se anketez a IFOS, ki se Institut de Formation et de Service. Ben vwala. Mwen se aktris Harold's Production. Bon, sèten tou. Pou sa m bliye yo, m son fiti jiris tou. Bon, vwala. Mwen se etidyant an syans jiridik. Donk, Manmi Toutoun, se pa sèlman aktris li aktris, li gen anpil bagay. Gon lòt bagay m bliye di ki trè enpòtan wi. Mwen se PDG EMSA School of Protocol ki sur la route de Frères an. Péguy-Ville, ki Péguy-Ville, nou gen anèks nou tou sou route de Frères lan nan Kolèj Sen Benwa, men lekòl la menm se syèj sosyal nou se nan antre Péguy-Ville lan anba ti mòn nan. Ok, mezanmi, Manmi Toutoun ban nou anpil detay sou karyè pwofesyonèl li, donk se vrèman enteresan. Donk tout sa l di yo la, li bon nan pwotokòl, e n ap avanse e li gen antrepriz li ke l lanse la, donk deja nou swete w siksè. Bon, 2 zan, donk kounye a ou gen yon lokal ki stab. Wi, ki stab. Egzakteman, ann di l konsa, ou gen yon lokal ki stab. E la biwo m ye tou, se yon moun ou bezwen aktris lan tou, e la w ap jwenn mwen. Ok. Alò, sur rendez-vous. Ok. An nou avanse. W ap poze m yon kesyon oubyen w ap ban m yon defi? M ap ba w yon defi. M p ap fè plis ke 16 minit. M ap ba w yon defi. Èske w kapab montre moun yo boksèt sou ou a? Si l pa sal nan senti, si l pa chire. Yes. Kèt, Eraniz, ou pa ka ap mande m pou m montre moun yo boksèt sou mwen an. E w ap di si l pa sal pwòp. Non, m pa, non. C'est un défi. Non, men m se yon gason ki pwòp, ou pa ka ap di m. Non, monchè, jis, ou wè, kesyon a gason pwòp la, toutan w pa montre m, m p ap konn si w pwòp. L'apparence est souvent trompeuse. M pa t ap fè l, men m oblije fè l. Non, w ap montre l, Lenson. Non, paske, non, w ap di si m gen bèl boksè sou mwen. Bon, bon, m pa konn si fan yo wè. Èske yo wè? Bon, men. Pa fè sa. Pa fè sa. Ay! Non, pa, non, gon jan, gon jan pa ka, non. Madan Lens gen nan men l wi, baba. Non, gon jan. E sa te bezwen rive. E sa te bezwen rive. Bon bagay. E sa te bezwen rive, non, men. Sa nou jere sa, nou jere sa. Bon, Lens, si w fè tèt medam yo pran bèl ti kwis sa. Non, si nou nan lari, non, wè, si nou nan lari m tonbe, pa bezwen enkyete nou. Ba, chemizèt mwen, boksè m, m toujou, hein. M p ap di sa, m p ap di sa, m p ap rive jiske la. Bon, se ou menm ki te bezwen fè m wont, bon. Ey, an pasan, e se gen de seri pafwa ti boksè yo wè yo gon ti tou mete yo. Donk. Pa di m sa gen tou, paske m pa t Non, sa pa gen tou, sa pa gen tou. Sa pa gen tou, konprann? Bon, an mi di tou. Ok, Bobby Toutoun. Moutre m ki jan de jemisman ke w gen. Paske lè w ap pran plezi, ki jan w fè l? Monchè plezi a konn, lè plezi a bon pou mwen m pa konn ki jan m ye. Paske m pèdi konesans. Wi bon bon bon, avan w pèdi konesans lan, ban m ki jan w konn fè l avan w pèdi konesans lan. Ah fò m ta gon bagay ki dous nan kò m la pou m ta montre w. Si m fè l kounya l ap sanble fake. L ap sanble fake paske. Non bon mwen konnen ou ka konn ki jan ki fim nan konn pase. Sof ke dèfwa m konn santi je m ap tounen lanvè. Tankou moute ki jan je. Moute moute fan yo. Tout sa w fè se moute fan yo. Tankou ki jan, kòmsi tounen lanvè a. Tankou m konn konsa, ti je m konsa. Epi ti je a pa ka ret ouvri l konsa. Ou la la. Ou konprann? Oh, oh, oh. E tou ap di oh papi. Non men si l bon m ka di oh papi. Papi a gen dwa pa ta soti. Men granmoun nan wi, wè, men travay granmoun nan. M bliye junior kamera. Men travay granmoun nan. Ok. Men si l bon, ou konprann. Depi w tande m di I love you, konnen bagay la bon. Ok. Anglè m piti, depi w tande m met anglè atè. Mesye ki pral pran manmi toutoun yo. Depi n ap bay plezi, li pa di I love you. Se si moun k ap gen pou l gen manmi toutoun nan li p ap gade la. W ap enkyete w. Li p ap gade la? Oh oh, ebyen l p ap chache kò non. Ann vanse. W ap ban m yon dènye defi oubyen yon dènye kesyon ba? Ou si? Lens, èske sa rive w fè zonyon deja pou yon fi? Bon, pou m sensè avè w, m poko gen yon mwa depi m ap konn bagay zonyon sa. M pa t konn bagay zonyon sa. Se resaman la m ap konn bagay zonyon sa yo. Sa vle di ke bon, si m di w resaman sa m konnen, donk e pa fè pou m ta fè l. Non, sa poko rive. Bon, mwen m pa konn fè zonyon an non. M konn tande pale de li lontan paske m te gon ti mennaj. Non, yo fè zonyon pou gason? Non, pa fè zonyon pou gason. Si, pou tout moun. Moun, tout moun fè zonyon pou moun, men mwen m pa fè zonyon. A di pou gason. Bon, m bay moun yo yon ti blag. Oh, li prèske rive fini wi. Bon, m ba w yon ti blag. Fò ta trè rapid wi. M te gon ti mennaj, m mèt bay blag la. Wi, bay. M te gon ti mennaj epi on lè, m pa t konn sa k te sou vant ou, li fè l epi apre sa, m di l non, m pral fè l. Apre sa, m wè l ap moute vin bo m. Vire tèt mwen papa! Sa vle di l ap vin bo avèk bouch zòyò. Men m tou di m gon malèz. M pa konn si l ap gade la. Bon, men. M tou di m gon malèz, ou wè m tou pa. Non, sa enpòtan. Mwen menm m te bezwen. M te bezwen poze yon. M te di l non, mwen menm m te di l. Ou tou ban m yon kesyon la. Padon, paske m te bezwen mande yon moun, lè l pran zòyò, kijan l santi l. Ah! M ap ba w yon ti bagay, li sansib anpil. Manti. Men m twouve l nèvan. Li tèlman dous li nèvan. Ah, li dous. Wi. Men l nèvan. M pa swete yon moun fè sa pou mwen ankò. Li nèvan, se kòmsi li nèvan. Men l dous. Wi. Li sansib. Ebyen ok! M jwenn repons mwen mèsi. Gade sou plato Lens lan m vin jwenn repons m t ap chèche a. Ebyen ok, m pa konnen. Wap poze, non, pa poze m kesyon ankò. Non. Se ok, gon dènye defi ke m ap ba w. Defi, non, Lens. Wi, yon dènye defi, ok. Manmi Toutoun, jan w di m ou gen yon karaktè granmoun nan. Dènyèman nan fèt Wilmix Prod lan, m wè talan gouyad, Manmi Toutoun. E manti, Lens! Manmi Toutoun pral vire la pou n fini challenge lan pou Manmi Toutoun ban nou Bèl gouyad la, bèl gouyad m bezwen manmi toutoun ban nou. Lens ou pa ta fè sa. Wè. Ou konnen m son pwofesè an Wi, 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 m konnen sa. Wi, m konn sa, m konn sa. Men fòk yo wè talan, talan. Je ne dois pas enfreindre aux règles de bonne manière. Wi, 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 wi. Ann ale, ann ale, paske wè la m ap fini la, bon, ann di 18. On ti bra sere? Wi, on ti bra sere. M oblije, wi, mezanmi, mama. M oblije, Lens. Wi, ou oblije. Kijan pou m fè? Èske nou p ap tann yo? Wè, m pral wè sa nan kòmantè a, tout moun ap di tann. Jan moun yo konn brase la. Sa pou m fè? Ki pou m fè? Konsa? Ok, m bon. Non, si w te vire kòmsi mete moun la ba. Oh! Ann ale, ann ale. Lens, bagay sa, gen mari moun k ap gade bagay la, wi. Non, se yon atis ou ye. Ok. Desann mayo, desann mayo manmi toutoun. Fò moun yo wè. Genlè fò m kenbe kamera pou moun yo wè. Manmi toutoun. Ok. Kijan la Lens? Ou wè mwen men yon vye granmoun mwen ye, m pa menm gen bèl fòm menm. Nou pral wè soti granmoun nan. Ok, talè. Kijan la Lens? Wi. La? Wi. Kijan la? Wi. Mezanmi! Men granmoun nan. Mezanmi! Ou wè vye senti m tou rèd. Ou wè mesye yo pap renmen m poutèt sa paske kò m rèd. Mezanmi se konsa l ye, se konsa l ye. Depi nou vini, nou vin fè kè nou kontan fanatik yo, nou swete plezi. Enjoy, enjoy challenge lan epi tou pa bliye abòne, abòne, kite like, kite kòmantè pou nou, n ap pran le swen pou nou li yo epi tou ke pou nou toujou kontinye fè plezi. Donk manmi Toutoun, Di fan yo nou ale non. Ebyen, m di nou mèsi, m kontan anpil. E jodi a Lens fè m fon ti relax. M ta konnen m ap brase ri m sur les réseaux sociaux. M ap ba nou manti pou m ki twò fasil pou m fè. So, m renmen nou. Epi bon, m ap tann nou e pandan nou jwenn ti blag lan, vini nan bagay serye yo tou. Paske fòk nou konsome blag yo, y ap bon pou lespri nou. Y ap bon. Men fòmasyon yo, y ap bon pou tout lavi. Exactement, exactement. Se super. Donk se vrèman enteresan. Ça a été un très grand plaisir. J'étais contente d'être avec vous. Donc, et puis, on se voit très bientôt. Alò fan mwen yo. Anpil bizou pou nou alò. Sa toujou fè nou anpil plezi pou nou pataje ti moman sa. Nou konnen ke n ap viv nan yon peyi kote majorite moun strese. Nou menm nou toujou pran le swen pandan ke n ap ba w bon konsèy men nou ba w bagay pou w kapab divèti w. Ok nou renmen w anpil e kontinye sipòte nou nan fason ke w kapab. Anpil love.